Èske nou kapab fè yon labèl ann Ayiti? On peyi ki pa gen dwa dotè. On peyi ki pa genyen ankenn estrikti ki la pou mizik an jeneral. Ou di mwens gen estrikti, men m panse ke lwa yo pa aplike. Mwen panse tou ke gen anpil bagay ki genyen nan peyi a k ap gaspiye paske jisteman pa gen moun k ap ba yo direksyon. Men sa, se pa djòb pa m, sa se djòb Leta. Mentnan, anndan endistri a, lè m gade mwen menm ki arive vann tèt mwen pou kò m, mwen toujou di tèt mwen petèt ke si m te gen yon moun ki te pran m lè m te jèn, ki te petèt wè ke m gen de talan ekstwòdinè nan ekri, nan konpoze mizik, eksetera, petèt ke jodi a m te ka pi lwen. E petèt ke se yon moun jodi a ki te ka pèmèt mwen kenbe men m, alò yon moun ki te ka kenbe men m epi vole avè m. Se nan kontèks sa a ke tèt m ap travay, tèt m ap travay, epi m di tèt mwen, kòman m ka fè yon labèl? Kijan m ka fè yon labèl? Kijan m ka fè yon laboratwa? Pa menm yon labèl non, yon laboratwa. Kisa k anndan tèt mwen pou nou konprann? Sa k anndan tèt mwen, se ke mwen konnen gen de jèn ki chaje talan, men ki pa konn kijan pou yo vann tèt yo. E pami lèkèl, mwen ka wè jodi a la a, atravè entènèt la, yon pakèt atis ki gen talan men k ap vann tèt yo mal nan konpòtman yo, nan reyaksyon yo, nan sa y ap di. Paske nan tèt yo, vann nan vle di prezans sou rezo sosyo. E prezans sa a vin fè ke pou moun nan vann tèt li, li fè nenpòt kisa, li di nenpòt kisa, li kite yo filme l nan nenpòt ki kondisyon, li ka nan yon fèt avèk plizyè fi, eksetera. Li ka ap fè de bagay dwòl epi li poste yo sou entènèt. Men moun sa a se paske li pa gen yon moun dèyè l k ap di l, yow, imaj sa a pa bon pou ou. Sa w ap fè a la a, li pa bon pou ou. Ou pa ka ap bwè yon byè alò ke w ap ekspoze byè a san byè a, byè a se yon kòb ki nan men w kòm atis. Se yon sponsor ke l ye. Ou nan yon machin, w ap filme l, men mak machin sa a, se yon kòb ke w pèdi. E, eksetera, eksetera. Donk, nan tèt pa m, fòk mwen fè yon laboratwa. Laboratwa sa a, kijan? Poukisa yon laboratwa? Laboratwa a, se pran jèn nan, ede l fè mizik li a, san w pa gate fil ide l, fè l konprann sa k ap bon pou li a, plase bagay yo byen, paske anpil fwa nou fè mizik yo men nou pa konn kijan pou n plase yo. Anpil fwa sa k refren ka petèt yon verse, e petèt sa k pawòl ke w di nan yon verse ka petèt vin yon refren, yon hook. Donk, lè m analize mwen wè jèn yo genyen, yo manke bagay sa yo. Donk mwen di tèt mwen, m pral fè yon laboratwa. M pral pran mizik de atis, travay yo avèk yo, respekte fil ide yo, men kondisyone mizik la pou ke li sonnen byen nan zòrèy, pou l nèf, e ede atis sa a konprann mizik, kòman mizik fèt.